tap dormi la, lem leve, m'tande pale de bon bagay sa yo, bat men konen tout sa yo tap pase. Se te gen yon moun ki ta fache, mwen men te suppose fache, li vole paspom. Li vole paspom, de oblige al nan konsil la pou m pon paspor emergency, pou m retoune, epi, pe lot tiket pou m retoune. Ouwe, mba di anyen. Men li, menm la fe bon skandal tankou, se bobot li gen bagren ni, la fe bon grimas. Ki tel fe sa alkol, paske I'm gonna report him to the police, paske sa se harassment la fe, li deja te vole paspom, sa bon preuve ke li te fel. E, mba gen anyen pou mdi, paske, se li menm kap sa alkol ap fe un bon skandal ou bon interesant. Mbat gen kondisyon avel pou mte kouche avel. Bobot mwen se pou mwen liye. Mfe sa mvle avel so. Li fache nan li men. Business pal. Mba gen tan pou moun konsa. Ou gen tan wek nan ki nivou nek sa ye.